Fanmi m yo, kouman nou ye? Monchè, lòt jou m gon konpè mwen ki rele mwen. Li di m, Makomè Beya, mwen ta renmen ou moutre m fè pate kòde. Paske se yon bagay mwen renmen anpil. Mwen menm, mwen di konpè mwen, pa gen pwoblèm. C'est une affaire entendue. Ou bezwen m moutre w fè pate kòde, m ap moutre w kouman mwen menm mwen fè pate kòde pa m. La a ou wè ke mwen genyen on balans. M ap peze engredyan yo pou ou pou w kapab wè. La a se farin nan m ap peze la a. Ou pa oblije sèvi avèk on balans. Men m vle ba ou resèt la fen e byen pou w kapab egzekite li nenpòt ki lè san pwoblèm. La a m gen 560 gram farin. Nou pral peze likid nou kounye a la a. W ap bezwen 320 gram likid. Lan dlo a ou wè m ajoute epis mwen. Paske fò m di w sa mon konpè Level. Ha ha! Lè m ap fè pat, pate kòde m mwen menm, fòk pat la gen bon gou. Menm si m pa gen anyen m met anndan l, men fòk pat la gen bon gou. Alò se sa n ap fè la a. La a ou wè m depase 320 an wi, men ou pa bezwen okipe w. Pa gen danje. Machin nan pati lan men m la a, men ou pa bezwen enkyete w. Kounye a la, lè nou fin peze tout bagay nou yo, nou pral ajoute yon ti bikabonat nan farin nan tou piti. Tout bagay tou piti. Un quart de teaspoon. Oke? Tout bagay tou piti. Nou mete sa ladan l. Lè nou fini tou, nou pral mete on ti sèl lan dlo a. M prefere mete sèl la lan dlo a ke m mete li lan farin nan. La a ou wè, m ape byen melanje farin mwen. Oke? Men anvan nou kontinye, fò m di nou ke videyo sa a p ap kout. Paske m vle konpè m nan, mon konpè Level, pou wè tout etap yo byen san manke anyen. Oke? Now, m ap itilize machin sa a pou m fè travay la. Men, si yon moun pa gen machin nan, ou ka fè travay sa a alamen. La a, m mete yon ti pwav tou, lejèman, nan farin nan. Jan m di nou an, fòk menm pat mwen menm gen bon gou. Oke? La a, jan m di w talè a, nou pral mete yon ti sèl, men sèl la se o gou. Men w pa vle mete twòp sèl, ni w pa vle pou pat la twò fad tou. So, w ap mete yon ti sèl, epi w ap goute li pou w wè si li lan gou w. Depi l lan gou w, ou pati. Ou konprann? La a, ou wè m fè yon ti goute la a, mwen wè ke tout bagay trè byen. Kounye a la, m pral derape machin nan la a. Epi, yon lòt ti engredyan final nou pral bezwen pou pat la, w ap bezwen yon ti lwil. La a, nenpòt lwil ou ka sèvi. Mwen menm, se yon ti lwil doliv ki te gen sou men, w ap bezwen 20 gram d'huile. De gwo kiyè. Si w pa ta gen pèz la, ou konprann? Men kounye a la, n ap mete dlo a. Ou pral wè ke m p ap menm itilize tout dlo a nèt. Jan ou wè m di w lan, se 320 gram dlo ke w ap bezwen. Oke? La a, n ap kite machin nan fè travay sa a. Pou w ka gen yon bon ti pat ki byen maleyab, fò w make sure ke ou byen travay pat la. M ap kite machin nan fè travay sa a pou mwen la a pandan 20 minit. Pandan ke mwen menm mwen pral okipe lòt bagay. Oke? Ou menm tou, si se alamen w ap fè li, make sure ke ou bat pat ou byen, ou travay pat la byen pou pat la ka byen lejè. Pandan machin nan ap travay la, nou menm nou pral fonksyone an se ki a trè a filling ki pral anndan pate a. La a ou wè m gen yon ti sosis avèk yon ti aransò lan yon bòl, men m gentan bouyi sosis la. A la menm m gen chou, m gen piman dou, m gen tomat, m gen, kouman rele bagay sa, echalòt, m gen zonyon. Tout bagay sa yo pral anndan pate a. Paske menm lè m ap fè pate, gade, se tout anndan, tout kò pate a nèt sipoze gen bon gou. Men menm fò m rele manman m tou pou m mande li, èske sa pate kòde l te koupe lonbrit mwen? Paske m pa kache di nou, se yon bagay mwen renmen anpil. Se sa k fè m pa kwit li souvan. Paske m se moun, m te gen dwa kraze nenpòt twa, kat pate la, depi m fè pate a fò m manje l. Premye bagay n ap fè, n ap sote sosis la. Pa bliye m di w, m bouyi sosis la deja pou m retire, ou konnen bagay sa yo gen anpil sèl ladan yo. Ou konprann? Men bagay sa pa ka bon pou kò tou non, paske li tèlman gen bon gou. N a prale mete ti piman dou nou yo. Ou konprann? N ap mete piman dou nou yo ladan li. Jan m di w la, w ap fè yon ti sote, ou pa mete anpil lwil. Ou konprann? Paske ou pa vle pou l gen anpil grès, sinon li p ap ka al byen chita anndan pat la. Ok? Dòt eleman n ap mete tout aransò a. Mwen menm, mwen renmen anpil aransò anndan pate kòde m. Ou konprann? Men se sa yo ke mwen menm mwen itilize. Ou menm, ou gen dwa itilize nenpòt bagay ke w renmen anndan pate pa w. Ok la, m lage tout rès engredyan yo la. M lage ti tomat la k te koupe a. M lage zonyon an. Ou wè m gen tout kalite zonyon la. M gen zonyon wouj, m gen zonyon blan. Ok, e apre sa, m ap mete chou a ladan l. Men m renmen chou a anpil lan pate. Men fè atansyon. Ti bagay sa yo se sote sèlman w ap sote yo, ou p ap kite l kuit nèt jiska 100 pou 100, paske w pa vle pou chou a rann dlo k ladan l lan. Sinon, li pral fè l difisil pou ou pou mete l anndan pate a pou w ap fri l. Pa bliye sa. Nou p ap kite l kuit twòp, twòp, twòp nèt. Ok? Alright. La a menm menm ou gen dwa asezone sa a lan gou pa w. Ou konprann? Paske fòk filling nan gen bon gou. Ou kapab menm menm bagay sa lè m fè l tou, m konn menm manje l ak ti bannann peze. Paske tèlman li gen bon gou. Ok? W ap mete sa k lan gou w. Mwen menm se sa yo m mete, ou pa oblije mete tout sa. Ou mete sa w renmen. Se sa w renmen w mete anndan manje w. Ou wè la a, mwen gen yon ti bagay ki rele chicken base. Li pral ba ti pat la yon bon ti gou la a. Ou konprann? Ou menm si se lòt bagay ke w itilize, ou gen dwa mete lòt ti epis ke w vle. Ou konprann? Pa gen moun k ap vin pase w lòd, se pa sa pou mete, pa met sesi, pa met sela. Manje w se pa w. Ou fè manje w lan gou w. Ou mete epis ki nan lide w. Ou konprann gason m? Ok. M ap melanje bagay sa yo byen, paske m vle pou chicken base la byen fonn, byen rantre anndan vegetable mwen yo. Ok, la menm menm fò m di ou, bagay sa m prepare l lavèy. Paske se an demen maten m pral fri pate a. Ok, fò m di w sa. Men, sa pa vle di ke w oblije fè l konsa tou. Ou gen dwa fè li menm jou a. Men men m prefere fè l lelandemen paske m pa ka manje bagay sa a leswa. Paske w p ap gentan fè dijesyon l, gason. Ou konprann? Men si w leve maten, ou lide w di w fè li menm jou a, ou fè li, men fò w kite pat la omwen repoze pandan yon, m ta di yon 30 minit. E fas la tou ki pral anndan pate a, fò w kite l frèt. Pa bliye sa. Ok? La a, m pral mete yon ti pwav, ou konprann, nan fas mwen, ou konprann? Mete yon ti pwav ladan li, paske fò l gen bon gou. Ay, fò l gen bon gou. Ou menm tout lòt ti epis ke w renmen ou ka mete. M ap mete yon ti piman tou, paske lè w ap manje ti pate a, ou ta renmen ke l gen yon ti piman anndan. Ou konprann? Vwala, nou fè l konsa. N ap melanje afè nou, byen melanje. Ok? Vwala. Ou wè m pa kouri avè w jodi a nan videyo a. Paske m ta renmen ke w pa rate ankenn etap. Paske tout etap yo, yo gen valè yo. Alright? Ou wè m p ap kouri ansanm avèk ou jodi a. Vwala, ou wè m desann dife m la kounye a la. Ok? Epi n ap kite afè nou repoze. Alright. An nou lage la. Nou pati, nou pati, nou pati. Ok, ok manman, brase. Ala ti madanm renmen brase. Mezanmi, se pa jwèt. Pandan tan sa, konpè mwen, pat la li menm, li t ap fonksyone lòt bò a, l resi fini. Ok, m pral montre w teksti pat la. Se sa k fè m di w make sure ke w travay pat la byen. Ou wè sa k pase la? Gade pou w wè. Gade chedèv la pou w wè. Ou wè? Ou wè? M pral montre w li. Alright, gade, ou wè? Ou wè pat la male, gade kouman pat la maleyab lan men w. Gade. Kounye a, sa w pral fè pou l pa sèch nan men w, ou pral pran un petit peu d'huile, ok? Ou pral grese e konteni an, e bagay sa a, e w ap pase yon ti lwil ladan li, Oke? De fason aske pou sifas pat la pa vin sèk lan men w, paske pa bliye, se pa touswit m pral kui, m pral fri li. Ou konprann? So, ou pase ti lwil la ladan l konsa. Ou konprann? Pou l kapab rete byen nòmal lan men w. Oke. Alright, kounye a la, jan m te di w la, se pa touswit m ta pral kuit li. Ou wè m pran yon bòl, m mete l ladan li, pa vre? Epi, m ap mete l nan frijidè. An demen maten, m ap leve pou mwen fri pate mwen. Oke, si se konsa w ap fè l tou, an demen lè w pral leve ou pral fri pate a, make sure ke ou mete pate a deyò, pat la, mete l deyò omwen 1 è de tan anvan ou fè pate a, pou pat la gentan lage kò l. Ok, resèt sa la, ma chérie, li kapab ba ou nenpòt 8 a 10 pate. Sa depan de ki gwosè ou pral fè pate a. La a, ou pral wè ke mwen fè pate ki gwo, gwo, gwo. Paske nou gen gwo nanm. Ha! Epi w ap wè tou, m fè ti pate mwayèn. Afè w se pou ou, ou fè pate w gwosè w vle. Ok? Ou wè m fè yon ti travay pat la la a. Ou konprann? Fè yon ti karese li la a pou l ka lage kò l lan men mwen. Ok? Men, se yon bagay m vle pou w remake la a. Ou wè m pa menm bezwen met farin sou sifas de travay mwen. Ok? Sa k fè sa? Se paske mezi mwen yo kòrèk. Ok? M pa lan pat ki twò mou, k ap kole sou sifas mwen. Ou wè m pa menm pase mizè avèk li. W ap wè m ap woule l la, li p ap kole lan men mwen. Se sa k fè mwen menm, m s on moun ki renmen fè afè m sur mesure. Ok, pou m pa lan pwoblèm. Ok? So la, nou pral mete pate a, n ap pral fè premye pate nou an la. Ok? Lè w ap fè pate ou, men menm ou wè m mete tout bagay mwen yo ansanm. Gen moun tou ki gen dwa mete fè poulè, ou konprann sa m ap di w, fè poulè apa, ou fè aransò apa, ou fè lòt bagay apa. Ou fè, ou pran sa, kèlkeswa sa w gen sou lamen, ou konprann, ou gen dwa mete li anndan pate w. Ou konprann? Paske pa gen yon pakèt pakèt sekrè nan pate a. Ou konprann? Sa ki pi enpòtan nan pate a, se make sure ke pat la gen bon gou, gen bon konsistans, epi fars ki pral anndan pate a tou, gason m. Fò w make sure ke li gen bon gou. Depi w gen 2 eleman sa yo ki gentan byen sou plas, rès la pa pwoblèm. Ok, la w ap wè m mete fas lan pate a. Alò fò m di w tou konpè mwen, m s on moun ki yon ti jan gen gwo je wi. W ap wè m mete anpil bagay ladan l. La w wè m ap mete yon ti ze tou. Paske papi renmen pa l la avèk yon ti ze anndan l. Men menm lè m t ap leve Ayiti, a epòk sa pa t ko gen afè de pate kòde a ze. Men kounye a la, m wè s on bagay ki popilè, ki yo mete ze anndan l kounye a. E papi li menm li di m lè m ap fè pa l la, ou konprann, fò m mete yon ti ze bouyi anndan l. Moun nan mande w yon bagay, sa pa deranje w. Ou konprann, m fè l pou li konsa. A sa se pou li wi, gwo sa ou wè m fè a, paske pandan m ap pale avè w la la, li gentan kanpe sou yon sèl pye l ap tann pate a wi. Ou konprann? Paske li fè m prèske pa dòmi yè swa pou m leve maten pou m fè pate a ba li. Ou wè moun sa yo? Ou wè jan m fè a la, ou wè jan m fè? Nan m pike tèt pat la, epi w wè m sele pwent yo avèk pwent fouchèt la. Se pou pat la pa ouvè lè ke nou pral fri l. Ou konprann? La a nou pati la. M gentan met pat la fri lontan. Kounye a la, m ap mete lòt yo together. Ou konprann? M mete yo, m sele yo. Lè m fini, m pike tèt la pou yon ti lè ka echape, epi pou ti vapè a, bon lwil la ka antre anndan pat la lè l ap fri, pou l kapab kwit byen. Oke? N ap mete yo together ansanm la. Oke? Vwala. Ou konprann? Ou fè gwosè k lan lide ou, ou fè, ou ba l fòm ke w vle. La a, ou wè, nou pati nan frisyon an. Bagay ki enpòtan, lè w ap fri pate a, pinga lwil la ni twò cho, ni twò frèt. Epi pinga ou itilize lwil doliv. Lwil doliv pa gen rezistans enough pou frison sa yo. Oke? W ap itilize nenpòt lòt lwil vejetab. La a se kanola ke m itilize. Ou menm, ou gen dwa itilize, sèvi a lòt nenpòt lwil, men evite lwil doliv la. Oke? Epi itilize yon lwil ki frèch. Pa pran lwil ki sèvi deja. Oke? Gason m, la a, m kwè ke ou anfòm la a pou al fè pate a. Pa bliye, nou menm k ap gade, m konnen nou, m wè nou la n ap gade. Pa bliye, si nou poko fè sa, abòne, pataje, epi mete bèl ti kòmantè. Si w gen kesyon, mete yo nan kòmantè a. Mèsi anpil tout moun. N a wè on lòt fwa ankò. Babay!